Yo, depi talè ou rete w ap tèks nan telefòn nan. Monchè, poze sou nou. Oh, sa k pase menm? Ey, ban m di w, talè, ban m di w tou. Mwen wè telefòn ou an te pi gwo. Ah, telefòn nan ap ban m pwoblèm menm. Kòman? Li te long lòt jou, kounye a m retire ladan l, m koupe ladan l menm. M retire ladan l. Yo, m pa janm wè Kendy Love non menn. Misye genlè nan lari menn. Li pa nan lari tou, ya pa. M pa janm wè misye desann nan bendo nou non menn. Oh, men Kendy Love wi. Misye, sa k gen la? Men misye brile, men. Yo, nou pa konnen nou mesye. Kisa? Ah, bondye men, telefòn mwen an tonbe men. Yon machin pase sou li. Kann batri a kraze. Ekran telefòn nan re swa men. Si m pral achte kounye a men. Se pa fè zo bay? Non men. Non. Se pa fè zo bay. Yo, ou pa konn bagay la men. Kisa? Bò kòk anlè a menm. M konnen. Ti wole! M konnen misye. Aprè madanm misye a pa kouche misye. Yo ti moun nan sot yon mouchwa nwa nan kou l frè m. Li di, Woy! Li anpil yo misye. Kèt men. E pa fè zo bay? Non. E pa fè zo bay? Ki houm hom. Ok. Fè zo bay men. Kite misye non. Aprè se m kat memwa frè. Ou kat memwa frè. M ap mache avè l frè. Nan pòch mwen menm. L al tonbe nan yon labou kochon menm. Ou pa konnen frè, m al, m retire kat memwa, m al siye l mete l sou telefòn mwen, m al gad kèk ti videyo. Ah, lè m gade m wè tout moun ki nan sou telefòn nan, nan kat memwa frè, yo tout ap siye kò yo. Yo tout kò yo.